Shaka, ti gason sa m te wè avè a, li te pi enterese m. Mwen annik sou ti gason m rete. Poko m damou non. Hey! Demwazèl, si w te asèpte Sese, li t ap bon pou ou anpil wi. Li t ap bon pou mwen, li t ap bon pou ou. E pa pou mwen, paske m kwè nan ginen m yo. M kwè nan djab mwen yo, mwen. Non, li bon pou mwen deja. Ok? Enben, kite l bon pou ou. Ok. Enben, sa m ap sèvi a l bon pou mwen tou. Sa k fè w di sa w ap sèvi a bon pou ou? Paske l bon pou mwen. E vre. Lè m raze, m jwenn kòb la. Pa gen anyen m bezwen. M ap woule machin, m gen gwo kay. Yo. Ale wè, ou menm k ap sèvi Bondye la, yon ti joup pa w gen. E petèt se pa nan kizin w ap dòmi. Bon, tout sa w di m yo. Sa t ap enpòtan wi pou t al jwenn mwen lakay mwen, m te ba w yon chanm pou rete. M pa ka konprann bagay sa wi. Sa moun sa pa fè la? Al fè m konprann ke si m geri demwazèl li a pou li. Kèt, m pa ka konprann sa, si m geri demwazèl la pou li, m ap chache m pa wè l nan peyi a. Bon, sa pa genlè panse m konn jwe? M gen kondisyon avè l, mwen ap ranse avè m. Bon, konnen l va konnen wi. 7 solèy. Konprann li pa konnen 7 solèy la, sa l vle di wi. Li genlè pa konnen si m pa jwe mwen menm. Se wè wè l pa konnen m. Solèy la konnen tout bagay. Afrik! Mwen bezwen w! Jan bagay ap mache a la, li pap fin bon. Fò m jwenn frè Dave, sè Rose pou nou priye. Paske sinon, menm ke m konnen dyab la pap ka gen pouvwa sou nou, men si nou pa priye l ap bon sou nou. Fò m jwenn frè Dave kanmenm. Yo, ou pa bezwen okipe mesye sa paske se li ki te fè w fè 2 semèn kouche atè a, ou pa t janm leve, ou pa t janm pale tou. E l vle pou l sèvi, pou m fè w sèvi l, paske pa bliye ke se yon manbo m ye. Ok? Li vle pou w sèvi l, m pa vle, epi l di konsa l ap fè w malad. Li ap ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm. Sa k pase? Ayibobo. Ayibobo, m pa pran ayibobo lanmò non. Sa k pase? Sa k pase pito kon sa k pase a? Fò m konprann nou byen. Wè, gen yon moun a manbo Chama, m te pran nou pou bon moun. M di nou wè n ap mal pase nan moman an wi. N ap mal pase. Bon, a voye la menm geri demwazèl li a pou li. Ba w a konnen. M geri pou li, m te gen kondisyon avè l. Ou menm, gen bagay pou fè pou mwen, m pa janm wè w. Fè m konprann. Mwen la, menm ke w pa wè m la. Ou la? Wè, m ap Ah, konsa? Kot mouchwa a? A bon, ki mouchwa a? Non, m kite mouchwa a devan pòt mwen. Ah, se sa! Se sa! Se sa! Enben, se wè nou wè nou. Se wè m wè nou pa konnen m. Ou wè m ou pa konnen m. Zanmi m, ban m byen di w zanmi m. Wè lwa vodou ginen an, li pa respekte moun k ap fè erè. Depi se erè w fè, pase frè m. Wè, m konn kiyès ou ye. Ou konn deja? E mouchwa kote l? Kounye a pou konvèti pou tèt ou. Sa n ap di konsa nou menm? N ap manje mango. Bonjour et bonsoir ak tout fanatik entènèt mwen yo, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konnen se aktris pa nou an, Lova. E depi nou wè m tou, m konnen kè nou tout kontan, nou gentan konnen se yon bòn nouvèl mwen pote pou nou. Brèf, bòn nouvèl lan se kisa l ye? Se yon nouvo feyiton ki pral sòti sou chanèl JP Production an. M te pase di nou timoun kouri kouri al abòne sou TikTok, YouTube, Facebook e lè nou fin gade feyiton an, silvouplè timoun pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou fè kè aktris nou an kontan anpil. E feyiton an ki titre Istwa lavi m. M konnen n ap renmen feyiton an anpil paske aktris nou an pa janm pote yon move bagay pou nou. Tchao! M ap salye tout moun k ap gade m kòm nou deja konnen e non pa m deja ki se Peterson Delpé men non atis la ki se Pastè Plen Mouda e si jodi a ke mwen la nou deja konnen se gras a JP Production e ki gon feyton k ap fè ray nan moman ki se La puissance de Dieu mezanmi e si nou ankouraje nou Pou travay la plis mache, yon sèl bagay n ap fè, se abòne, pataje epi like, pou konnen se sa yo ka itilize pou nou kapab plis rive pi lwen. Mezanmi, se konsa bagay la ye, se pataje, like, JP Production, afè pa m pou tout tan, ou konnen, m avè w. Salut mes amours, kòman nou ye? Nou ka remake ke se Manbo Chama, aktris pa nou an. Jan yo wè m nan konsa m danje, manbo, m gen yon pwoblèm vin kay w la. Ou pa se pale m ap pale m ap di pran. M pa t vle kòmanse konsa ta di m sa. Antouka, nou konn bagay la deja. Se la puissance de Dieu k ap fè hit la, nou bezwen plis abòne, nou bezwen plis like, pataje. Coucou mes amours. Si yo pa vle manbo Chama jan yo vle abòne a, n ap lage ti jan nan mouda yo. N ap manje yo cheri. Nou renmen nou. Salut.